moun, pran vazlin pou yon pomad ki senp, pou yon pomad swadizan ki pa bon pou itilize pou tout bagay. Non. Vazlin nan bon pou cheve, li bon pou vizaj ou, pou moun ki gen ti bouton nan vizaj ou. Ou ka itilize vazlin pou lè w ap fè sèks. Tankou si yon jèn fi pral fè sèks a yon granmoun ke l pa renmen. Ou pa ka swente granmoun nan sise tete, li karese w, li sise rabòt, ou pa janm swente. Ebyen, ou ka itilize vazlin nan jis pou penetrasyon an ka fèt pi byen. Li pa yon mal, li p ap ba w enfeksyon. Gen moun ki ka kwè ke se yon pomad l ap ba w enfeksyon. No, li p ap ba w enfeksyon. E kòmsi vazlin nan, kòman m ka di, se yon remèd li ye tou. Poukisa yo di nou n ka itilize l nan vizaj nou lè nou gen bouton? Vazlin nan bon pou anpil bagay. Moun k ap kritike vazlin nan, ki panse vazlin nan se yon vye bagay li ye. M pa kwè moun ka kritike vazlin. Oh cheri, ou serye? Ou pa konn gade kèk kòmantè pou moun yo, yo tèlman pran vazlin nan pou yon bagay ki mal, si yo te konn ki enpòtans vazlin nan te gen, nou tout ta sipoze achte yon vazlin mete lakay nou, mete nan chanm nou, mete nan tiwa nou. Vazlin nan bon pou anpil bagay, jan nap di an. But, yon moun kapab itilize vazlin nan pou sa w gen bezwen. Pa egzanp la, mwen menm, m konn pase vazlin nan nan vizaj mwen. Konprann? L ap fè vizaj ou bèl pou cheve tou. But nou kapab gade nou wè, nan mwa pase yo, m pa t gen cheve. Epi, ou gade yon sèl kou wè m vin gen cheve. Vazlin. Vazlin nan bon pou anpil, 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 anpil bagay. So, m ap konseye nou itilize Vaseline, ou menm kòmsi jan madanm marye t ap di l la, kòmsi w ap ou nan relasyon avèk yon moun oubyen a distans tou. M ka konprann ou pran kòmsi ou pran 2 bokal vaseline ou foure tout anndan w. Kounya apre sa lè w malad w al di e dyab k ap 509 emisyon k pi bon la nan moman la. Apre sa lè l malad ou al tande se dyab k ap manje l. Malerèz la pran 2 gwo bokal vaseline li l ap pase l ap pase nou fou peni. Apa l ap foure l anndan l. Li pwèl li grenn tankou e gazon, bagay kòm se gaz. Tout imaj 509. Sa yo, bagay sa pou ti panse wi. M poko janm wè pwèl grenn konsa non mesye. Pwèl Widiana wi. Pwèl Widiana ou ka rale kokoye ou graye ou fè grimas wi. Kèèt, gade yon pawòl mesye. Kounya la ou pa pè ou pa krent. Hein? Ou al gwo bout afè w, e pa ensi w ap regle avè l, se pran vaseline foure anndan w epi kòmsi menm yon ti bri yon nèg pa tande, menm yon ti alsiyis yon nèg pa tande. Gwo koze wi. Hein? Video a pa gon ti son. Video a pa gon ti son kòmsi pou l ta di monchè, kòmsi al bat yon vye ponyèt. Kòmsi video a pa gon ti son ladan l non. Kounya malerèz la kouche men gwosè vant li tankou yon vye tanbou. Ou konn sa m di menn? Misye pral kraze peyi a. Men gwosè vant Widiana kouche tankou yon vye tanbou chawony, men gwosè vant tenten an kounya kouche sou do epi l pran yon gwo bout, yon gwo bokal vaseline epi vire tounen l ap fre bagay epi l ap fre l anndan l. Men yon ti alsiyis li pa fè. Se sak nèvem nan video Widiana wi frè. Li yon ti alsiyis ou pa jwenn. Gen anpil nèg kap gade frè. Gen anpil nèg ki fache wi. Yon ti alsiyis nèg yo pa jwenn. Kòmsi ou wè tou a kote sou do yon vye krapo. Bon kounya la bon m ta renmen konnen èske Widiana dous. Paske janm wèl kouche a la pa gen mouvman dous la menm nan Widiana menm non la. Janm wèl kouche a la.